Ou di ke ou bezwen pi gwo kabinè avoka ki gen nan Kanada. M voye adrès pi gwo kabinè avoka ki genyen nan Kanada pou ou, ki se kabinè k ap defann koz Justin Trudeau, Justin Trudeau, le premier ministre ici même au Canada. M voye pou nou. Nou pa janm fè anyen. Èske w konprann? Mwen m toujou di w nèg, oh wi, nèg ap di egri, egri, nèg biznisman, nèg milyonè. M tande ou, nèg la di m pral travay avè l. M di nèg la non, m pa ka travay avè w, si m bezwen ti djòb, m a pral pran l nan men frè m yo, gen biznisman nan fanmi an. M di m a pral pran l la pito, tan pou m pral travay avè w. Oh, on jou w ap travay, fò m al travay avè w. Wi. E m pa kwè sa ap rive, e n ap batay pou sa pa rive. E si sa ta ap rive, nou pa t ap prale. Nou pa ta prale, nou pral fè l afè avèk frè nou. Èske w konprann? E sa m di. Epi dikou, nèg la fè pòz gwo enève l ye, l ap fè pòz bagay, konnen ke bagay. M vini, m vin avèk yon dosye de nèg Plaisance du Sud. M al jwenn kontak ant Ketan, depite Guillaume, e tout nèg ki di yo gen inivèsite, yo pral fè SA nan peyi Dayiti. Lè m al jwenn kote l ye nan Pak Midore, m al gade, m al wè, se pou yon nonm ki rele Guillaume, ki bon zanmi dilè dwòg, epi lè m gade m al wè maryaj la. M vini m ba, m vin avèk yon dosye Chili, m di biznis pa t fèt pou ou sèlman, men tèl nèg ki te nan biznis, men tèl nèg ki te nan biznis. Epi w chita la, w ap fè yon pakèt bagay. Bon, m poze, m di misye, poze w. Tande. Ou gen figi Napoléon. Ou pa gen figi monchè. Ou gade m nan figi. Napoléon. Ou di m ke Mesye Napoléon. Mesye, ki mesye? Ou gen diyite Napoléon? Mesye Napoléon. Ou pa gen diyite Napoléon. Ou se yon chyen. Ou se yon chyen. Ou vini isit, Napoléon, tande. Napoléon. Napoléon, tande. Ou pa gen figi. Ou vini isit, mwen envite w vin isit. Nou kreye yon antrepriz, mwen gen 20 pousan, ou gen 20 pousan. Ou gen 80 pousan. Kounye a la, tout pwofi ke antrepriz la te fè, ou ale avèk tout. Sa vle di ou vòlè m, ou se yon vòlè. Sa vle di se yon vòlè ou ye, paske si w ka ale avèk sa k pou mwen an, li pa nan men m ou ale avè l. Ou se yon vòlè. Wi ou non? Ou pa vòlè? Ou fini? Ou enpòte, machandiz ap enpòte sou antrepriz mwen. Ou fini? Èske ou fini? Non, m poko fini. M poko fini. Machandiz ap enpòte sou antrepriz mwen. Taks pou m peye antrepriz lan, kòb la rete 4 mwa. Ou fin ale, ou fè 4 mwa ap mache sou Facebook di yo vòlè lajan w. Kiyès ki vòlè lajan w? Piske se mwen ki te nan biznis lan, kiyès ki vòlè lajan w? M poko vle, m poko vle di moun se ou k vòlè l, Non, se pou Napoléon, ou pare, fòk ou di sa. Mwen menm, mwen m peye taks yo, mwen peye taks yo. Tande, ah, Napoléon monchè, tout, Napoléon, tout moun pa konn istwa w. Napoléon, bon ou chyen ou yon kochon, kiyès ki serye a? Napoléon ou menm ki serye a? Napoléon ou menm ki serye? An moun serye ou ye? Vòlè pa dwe ouvè bouch li. Nadè. Vòlè pa dwe ouvè bouch li. Tande Napoléon, si w al avèk sa k pa pou ou, se vòlè w ye wi. Vòlè pa dwe ouvè bouch li lè moun serye ap pale. Now, kite m pale. Ou te chita devan pastè w la fwa dènyè a, ou, mwen voye videyo anrejistreman an pou ou, ou di ke w pral peye taks, lè w fin peye taks yo, n ap fè rapò an mas. Mwad mas la fini. M bezwen rapò a nan men w. Napoléon, mwen di w sa. Mwen peye taks ki te pou McKnight, ki se konpayi m nan. Mentnan, kounye a, pouvi ke w ap fè pwopagann di yo vòlè lajan w, ou al avèk mwen menm 20 pousan k pou mwen ke w kenbe, enben kounye a kisa m fè? M p ap regle anyen alamyab avè w, w ap vini, y ap, y ap, w ap pral tribinal avèk mwen, epi n ap retranche tout sa w di, tout sa w fè. Se konsa l ye. Non monchè, se pa ou menm, se pa ou k prale non. Zonbi w ki prale. Se pa ou k prale. Mwen menm m ap tann ou Chili mwen menm. Mwen m garanti w m ap tann ou Chili. Ou mèt te fè kèlkeswa e m ap di w sa, mwen menm, mwen m soti Latibonit gason m. Tout fanmi m okouran de sa k pase a. Ou wè m di w sa? Mwen menm m pa pè kòm ou di m, kòm, tande, Napoléon, Napoléon, ban m di w, ou pwomèt mwen ke w ap tiye m ni mwen menm ni madanm mwen, enben tout nan men Fiscalia, mwen menm m ap tann ou Chili. M ap tann ou Chili. Bullshit. Bullshit. Enben, m konnen se bullshit wi. M ap tann ou kounya. Ou vòlè, ou pè. Enben, oke, m ap tann ou. Kòm se vòlè m vòlè, m ap pè, m pè, m ap tann ou. Epi lè kounye a nou pral wè kiyès ki vòlè. Ant mwen menm avè w, kiyès ki vòlè. Tout moun konnen w, Napoléon. Tout moun fin pa rive konnen w. Ou wè sa. Ou wè tout moun fin pa rive konnen w. Tout Chili konnen w. Yo, wi, yo konnen w, ou se yon trichè. Ou se yon trichè entènasyonal. E ou pa gen odas, ou sanwont. Depi w wè w ka gen odas pou w ap rele m nan telefòn, monchè, ou sanwont. Kounye a, m ap tann ou, avèk tout sa m peye yo, m ap tann ou. Nèg pòv tankou w pa t ka menm posede telefòn. Se lajan m nan k nan men w ki peye telefòn nan, Nader. Ah, telefòn ki nan men m nan? Telefòn ou an se pou mwen li ye. Ou dwe m pou w pick up telefòn mwen nenpòt lè m rele w. Napoléon, kòm telefòn mwen an pou ou, vin pran l. Ou dwe m pou w pran telefòn mwen. Bon, oke. Eseye rele m pou w wè si m ap pran telefòn ou. Premye jenn gason m wè k sanwont tankou ou menm. Eseye pou rele m pou w wè si m ap pran telefòn ou. Ou se premye jenn gason k sanwont, an verite. Good. So, ou sanwont on ne peut plus, man. Ou di jennonm Kanada ke ou fè ou bloke m mwen pa ka rantre Chili. M pa bloke w monchè, ou gen kòb pou achte biyè monchè. Ou ka achte biyè w vini. M ap vin Chili e m ap ret tann ou e mwen menm mwen konnen ke m ap touche lajan m nan Nader. Mwen menm m p ap pèdi sa m gen nan men w yo. M gen 21, Napoléon m gen 21 milyon peso nan men w. M p ap pèdi pa m nan, m p ap pèdi sa se 1. Dezyèmman. Mwen gen 36 milyon peso nan men w. E m ap make sure ke ou peye m ni. M ap tann ou Napoléon monchè, m ap tann ou. Ke w byenveni Chili. Bon! E m panse m gon seri de dosye sou email mwen la, se dosye yo nou kite pou lajistis, paske n ap tann kabinè a rele nou.